Pauvre déçu, à côté grand chemin, li te avèg, li pa te kapab wè. Rad li chire, li tranble nan limyè. Jezi vini, tenèb li vin livre. Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, nou nan zye yo siye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lanmou. Bondye beni w, mon frè, Bondye beni w. Nou vin chanje lè Kris vini rete. Enpi, enpi, lepre a te nan touman. Sou de bèbè, yo pa t ba l èd ditou. Lafyèv nan zo l, maladi fin kaba yo. Jezi vini, li wete tout fwi yo. Lè Kris vini, Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, nou nan zye yo siye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini retounen. Bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye, kòman nou te pase semèn nan? Mwen kontan pou m wè nou aswè. Ke Bondye beni nou. Sorry. Ke Bondye beni nou. Mwen kontan pou m avè nou aswè a. Bondye beni w mon frè, Bondye beni nou tout moun k ap moute, ke gras Bondye kouvri nou. Mwen di nou welcome, byenveni. Se non m se Judith Francique, mwen avè nou aswè a pou nou priye ansanm e pale enpe. Gras Bondye kouvri nou. Bondye beni nou. Je yo te tou plen dlo. Jezi vini, penn yo chanje an jwa. Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, nou nan je yo siye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Ok, frè m ak sè m yo, nou Nou ka pran tan nou pou nou chache ansanm. Nou pral li Sòm 34 ansanm, ke Bondye beni nou. Alelouya. Ainsi les anges trouvé Sovè a gen fòs. Wi, Seyè. Yo pa t kapab venk pasyans e lògèy. Jezi, wi. Ok, frè m ak sè m yo, an nou priye pou nou kòmanse. Gran Dye, twa fwa sen, Papa m nan ki nan syèl la. Nou di w mèsi, Senyè, pou gras ou, amou, bonte w gen anvè nou, Pè. Nou di w mèsi pou sa w fè pou nou e sa w ap kontinye fè pou nou, bon Papa. Nou di w mèsi pou semèn sa ou fè nou pase, Letènèl, an byen. San malè, aksidan pa t rive nou, se pa t genyen, pa t genyen, men w te pwoteje nou, Pè, nou di w mèsi. Nou di w mèsi pou gras ou, Letènèl. Nou di w mèsi pou amou w gen anvè nou. Mèsi, Letènèl Bondye. Mèsi, Senyè. Mèsi, Jezi de Nazarèt. Nou bese byen ba nan pye w maten an, aswè a, Senyè, pou nou di w mèsi. Pou nou ba ou glwa ou menm sèl merite, Letènèl Bondye. Pou nou di w kòman ou bon anvè nou, Papa. Pou nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou tou, Seyè. Nou pran opòtinite a tou pou nou mande w padon, Senyè, pou sa nou fè ki pa bon yo, Senyè. Nou mande w va padone peche nou yo pou nou, Seyè. Ou va fè nou gras, Letènèl Bondye. Padon, Pè. Padon pou tout sa nou fè. Sa nou fè a konesans, sa nou fè san konesans. Ke w padone nou, Pè. Mèsi, Senyè. Nou priye w konsa, Pè. Nou pa priye w paske nou diy ni merit, men nou priye w o non Jezikri, Pitit ou ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Tout glwa pou ou, Senyè. Nou ka chache Sòm 34, nou pral li ansanm pou nou kòmanse. Gras Bondye kouvri nou. Mèsi a tout moun k ap monte. Ke gras Bondye kouvri nou. Alelouya. Lè Kris vini rete. Ok. Alelouya, glwa. Nou pral li Sòm 34 la ansanm, ke gras Bondye kouvri nou. An nou li ansanm. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tous son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de celui qui le craignent et il les arrache au danger. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux éprouvent la disserte et la faim. Mais ceux qui cherchent en l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes filles, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préservez ta langue du mal et les lèvres ses paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal et fais le bien. Recherchez et poursuis la paix. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants pour retrancher de la terre les souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toutes leurs détresses. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur attend souvent le juste, mais l'Éternel le délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et les ennemis du juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui pour refuge échappent au châtiment. Parole du Seigneur. Nou beni non Bondye nan pawòl sa, nan sòm sa nou sot li ansanm. Nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa e louwanj li menm sèl merite nan pawòl sa. Ke pawòl sa ki Sòm 34, se yon sòm ki ede nou a entwodui, a welcome le Saint-Esprit. Nou di le Saint-Esprit byenveni pami nou nan moman sa, ke l va akonpanye nou pou nou fè travay la aswè a. Ke l va pale pou nou, li va aji pou nou, li va fè tout sa ki bon, ke tout moun va renmen. Ke gras Bondye kouvri nou. An nou priye ansanm. Ke Bondye beni nou. Alelouya. Gran Dye Toupwisan, Papa m nan ki nan syèl la, nou di w mèsi, Seyè, pou moman sa nou pase ansanm. Nou di w mèsi pou pawòl sa nou pale, nou li ansanm, Seyè. Mèsi pou bon mo sa yo, Letènèl. Nou di w mèsi, Papa. Men lavi nou, nou remèt nan men w. Men moman sa nou remèt nan men w. Men priyè sa nou remèt nan men w, Jezi. Nou mande w va akonpanye nou, Pè Etènèl. Ou va akonpanye nou, le grand Dieu Tout-Puissant. Akonpanye nou, Papa. Ba nou fòs. Mete fòs ou nan fòs nou, Papa. Mete fòs ou nan fòs nou, Papa. Pa kite nou fèb, Letènèl. Lè feblès vini pou anvayi nou, Pè, mete fòs ou nan fòs nou. Ede nou, akonpanye nou, Senyè. Akonpanye nou, Etènèl. Mete Lesentespri w akonpanye nou, Senyè. Mete Lespri w nan nou, Jezi de Nazarèt. Ke nou va fè travay la, Letènèl. Ke tout moun va beni, Senyè. Fè nou gras sa, Papa m nan ki nan syèl la. Fè nou gras sa, Jezi de Nazarèt. Akonpanye nou, Pè. Mèsi, Pè. Nou priye w konsa, Pè. Nou pa priye w paske nou diy ni merit. Men nou priye w nan non Papa ak Pitit la ak Lesentespri a. Amèn. Ke gras Bondye kouvri nou. Oh. Sorry. Ok. An nou adore ansanm nan chante sa. Bonswa frè m ak sè m yo. Bonswa, Bondye beni nou. Bonswa sè Getty, ke Bondye beni nou. Bonswa Marise, ke Bondye beni nou sè m. An nou di Senyè a kòman nou vle viv pou li. Kòman nou vle mache avè l. Kòman nou vle fè wout la pou l fè wout la avèk nou. Gran Dye twò fò sen. Dye damou. Ede nou Senyè. Vers l'avant. Wi Seyè. Li kondwi nou. Nou vle viv pou Senyè a, nou vle viv ak Bondye. Gen. An nou chache, nou pral li nan 1 Korentyen 13, vèsè premye a kontinye, nou ka chache l pou nou li ansanm. Li p ap kite nou tonbe nan pyèj. Lè nou gen Bondye sa, lè nou ap swiv Bondye sa, l ap mete zanj li sou wout nou pou kenbe nou. Wi. Wi, Senyè. Li kondwi mwen. Wi, Senyè. Wi, Seyè. Ok, frè m ak sè m yo, an nou li ansanm. Nou pral li nan 1 Korentyen, kòm m te di nou. Nou pral li nan 1 Korentyen, chapitre 13, vèsè premye a kontinye. N ap li l nan liv kreyòl la. Ke Bondye beni nou. Menmsi mwen ta konn pale tout kalite lang moun pale ansanm ak lang zanj yo pale, si m pa gen renmen nan kè m, bèl pawòl mwen yo pa pi plis pase yon tanbou k ap fè anpil bwi, pase yon klòch k ap sonnen. Menmsi mwen ta gen don pou m fè konnen mesaj ki sòti nan Bondye, menmsi mwen ta gen tout kalite konesans, menmsi mwen ta konprann tout ti sekrè ki kache, menmsi mwen ta gen konfyans anpil nan Bondye pou m fè mòn yo chanje plas, si m pa gen renmen nan kè m, mwen pa anyen. Menmsi mwen ta bay tout byen mwen yo, menmsi mwen ta bay kò m pou yo boule l, si m pa gen renmen nan kè m, sa p ap sèvi anyen. Moun ki gen renmen nan kè yo, nan kè li gen pasyans, li gen bon kè, li p ap anvye sò lòt moun, li p ap fè grandizè, li p ap gonfle ak lògèy. Moun ki gen renmen nan kè li p ap fè anyen ki pou fè moun wont, li p ap chache avantaj pa l, li p ap fè kòlè, li p ap kenbe moun nan kè. Moun ki gen renmen nan kè l p ap pran plezi nan sa ki mal, li pran plezi nan sa ki vre. Moun ki gen renmen nan kè l, li sipòte tout bagay, nan nenpòt ki sitiyasyon. Li toujou gen konfyans nan Bondye, li p ap janm pèdi espwa, l ap toujou montre jan li gen pasyans. Sa nou wè nan pawòl sa, frè m ak sè m yo? Pawòl di Senyè. Sa nou wè nan pawòl sa, pawòl sa nou wè nan 1 Korentyen 13, vèsè premye a kontinye. Nou wè kòman Bondye, kòman pawòl sa li di nou, menm si kèlkeswa moun nou ye a, kèlkeswa onksyon nou genyen an, kèlkeswa sa nou ka fè nan travay Bondye a, kèlkeswa sa nou ka fè, men si nou pa gen renmen nan kè nou, sa pa itil anyen. Si nou pa gen renmen nan kè nou, se kòmsi se yon bokit vid, se yon bagay ki san valè. Ki montre nou pi bon bagay nou genyen, nou bezwen, se gen renmen. Paske lè nou gen renmen nan kè nou, nou wè kote li di nou la, moun ki gen renmen nan kè li, li gen pasyans. Moun ki gen renmen nan kè l, li gen bon kè. Li renmen moun. Li pa fè moun mechanste. Li pa fè moun kriye, li pa blese moun. Se sa ki genyen lè w gen renmen nan kè w. Se menm renmen sa lè w genyen nan kè w. Ou ki k ap renmen, k ap fè w ki pou w renmen Bondye, ki pral fè ou renmen frè w ak sè w, ou renmen tout moun menm jan avè w. Se renmen sa nou bezwen frè m ak sè m yo. Oke, okenn lòt bagay pa ka fè nou pi byen ke renmen. Nou bezwen gen renmen nan kè nou frè m ak sè m yo. Nou bezwen chache konnen kòman pou nou renmen. Li di kèlkeswa lòt bagay, kèlkeswa sa w genyen, kèlkeswa ou pale tout lang ki genyen, ou gen tout konesans ki genyen, tout se tankou k ap, se tankou yon tanbou k ap fè, k ap fè anpil bwi, ki pa gen oken, oken sans si w pa gen renmen nan kè w. Se sa k fè, se lè w gen renmen nan kò w, se menm jan yon moun ki gen yon legliz. Si w gen yon legliz, ou pa gen renmen nan kò w, Legliz la pa pwofite. Fò w ka gen renmen nan kò w pou w renmen tout moun ki vini. Pou w montre tout moun kòman w renmen yo. Pou w ba yo lanmou. Pou w renmen yo, pou w montre yo kòman w kè pou yo. Kòman w gen sansibilite pou yo. Se konsa legliz la ap grandi. Tout sa ki fèt, tout sa ki pou grandi, se pa lanmou. Se pa renmen, se renmen k ap fè yo grandi. Paske lè w gen renmen, Konkou li di w nan pawòl sa, li di, moun ki gen renmen nan kè l, li gen bon kè, li p ap anvye sò lòt moun, li p ap fè grandizè, li p ap gonfle ak lògèy. Moun ki gen renmen nan kè l p ap fè anyen ki pou fè moun wont, li p ap chache avantaj pa l. L ap la pou tout moun, l ap renmen tout moun. Moun ki gen renmen nan kè l la, se moun sa a. Sa vle di moun sa a gen lanmou Bondye nan li. Yon moun ki konsa, sa se yon moun ki gen lanmou Bondye nan li menm. Moun ki gen renmen nan kè l, ki renmen tout moun, ki pa chache jan pou li fè okenn lòt moun wont o kriye, oubyen ki chache jan pou l montre yon moun li pa, li pa gen okenn valè. Non. Sa vle di ou pa gen renmen nan kè w. On moun ki gen renmen nan kè l dwe avèk tout moun. Pa gen moun ki pi enpòtan, pa gen moun ki mwen enpòtan, ki ka gade tout moun se menm. Se lanmou sa a nou bezwen frè m ak sè m yo. Se lanmou sa a nou bezwen pou nou mache avèk Bondye. An nou kontinye nan vèsè 8 la, li di, Renmen pa janm fini. Pouvwa pou bay mesaj ki soti nan men nan men Bondye a pap pap la pou toutan. Pouvwa pou pale bagay gen pou fini yon lè. Konesans gen pou disparèt. Paske sa nou konnen nou pa fin konnen nèt. Ata mesaj ki soti nan Bondye yo, nou pa fin bay yo nèt. Men, lè sa ki bon nèt la vini, sa ki poko fin bon an gen pou l disparèt. Sa nou wè la? Renmen an pap janm fini. Tout lòt bagay yo ap fini, tout lòt bagay yo ap disparèt. Konesans ap disparèt. Tout lòt bagay yo ap disparèt. Men, renmen an, renmen an ap toujou rete anndan nou. Renmen an, n ap toujou genyen l nan lavi nou. Paske se yon bagay ki a, ki a kontinye, se yon bagay ki a, ki, ki, ki etènèl, k ap etènèl nan lavi nou. E menm se menm renmen sa a k ap mennen nou vè Dye. Se menm renmen sa a k ap fè nou chache Bondye plis. Se menm renmen sa a k ap fè nou chache a konprann Bondye plis. Paske avèk renmen sa a, n ap gen bon kè. Yon moun ki gen bon kè, se yon moun ki konnen Bondye. Se yon moun ki renmen Bondye. Se sa k fè, frè m ak sè, nou bezwen gen lanmou sa a nan kè nou. Lanmou Bondye. Se lanmou sa a k ap mennen nou vè lavan. Se lanmou sa a k ap fè nou rive avèk Senyè a. An nou renmen frè n ak sè n yo. An nou chache renmen moun parèy nou. Viv byen avèk moun. Fè moun byen. Pa fè mechanste. Aji avèk moun byen. Paske se li menm nou prale avè l. Nou pa prale avèk lòt. Lanmou. Nou bezwen lanmou sa a. Nou bezwen gen lanmou Bondye nan kè nou. Pou lanmou an grandi. E kòman nou ka chache lanmou sa a? Se an priyan. Jene, chache Bondye. Chache a konnen Bondye plis, a renmen Bondye plis. Se konsa n a jwenn lanmou sa a. Li va grandi plis nan nou menm. E konsa nou va kontinye avèk Bondye, nou va rive kote na, kote nou vle rive avèk Bondye. An nou chache lanmou sa, frè m ak sè m yo. An nou mande Bondye pou l ba nou lanmou sa, pou l ogmante l nan nou menm. Si nou gen yon ti pe, nou pa gen anpil, men pou l ogmante l, pou l aprann nou a renmen, pou l aprann nou a fè byen avèk frè nou ak sè nou, pou l aprann nou a renmen lòt. Nou bezwen l, frè m ak sè m yo. Se lanmou sa k ap mennen nou vè lavan. Se lanmou sa k ap fè nou rete kote Bondye. Se lanmou sa k ap kenbe nou rete lwen peche. K ap kenbe nou pou nou rete lwen mal. Pou nou pa fè moun mal. Paske lè w gen renmen sa, ou pa ka fè moun mal. Lè w gen renmen sa, ou pa vle blese moun. Nou bezwen renmen sa. Nou bezwen renmen sa nan lavi nou. Nou bezwen renmen sa, lanmou sa, nan lavi nou, nan kè nou pou nou viv avè l. Pou nou renmen tout moun ki bò kote nou. Pou nou viv avèk tout moun ki alantou nou. Pou nou pa fè moun mal. Pou nou pa chache kraze frè n ak sè nou. Pou nou pa chache pou nou blese yo. Pou nou pa di yo mo ki pou blese yo. Paske se tout jan sa yo nou ka peche. Se sa fè nou bezwen lanmou sa ki pou rete nan kè nou, pou ka fè nou rete lwen peche, lwen mal. Pou l ka fè nou chache Bondye plis, a konprann Bondye plis, a renmen Bondye plis. An nou chache renmen sa, frè m ak sè m yo. An nou Bondye, mande Bondye pou l ba nou renmen sa. Pou l mete renmen sa nan kè nou. Pou l fè nou viv avè l. Konsa n a konprann li plis, n a mache avè l. N a renmen frè n ak sè nou. N a rete lwen peche. N a rete lwen kont sa ki mal. N a rete lwen tout sa Bondye pa renmen pou nou fè yo. Pase lè nou gen lanmou sa, nou pa fè okenn bagay sa yo. An nou mande Bondye pou Bondye ede nou. Pou l fè nou jwenn lanmou sa, frè m ak sè m yo. Nou bezwen l. Nou bezwen l pou n fè wout la. Nou bezwen l pou n fè wout la, frè m ak sè m yo. Nou bezwen l. Mwen pa pale pi lwen, se la mwen te rive. Frè m ak sè m yo. Mwen kontan pou m te pale pawòl sa avè nou. An nou priye ansanm pou nou mande Bondye pou l mete lanmou sa nan kè nou. An nou priye pou nou mande Bondye pou l mete lanmou sa anndan nou. An nou priye ansanm, frè m ak sè m yo. Gran Dye, Papa m nan ki nan syèl la, Letènèl dèzame, le grand Dieu de l'univers, le premier, le dernier, Alpha et l'Omega, le commencement et la fin. Nou di w mèsi pou pawòl sa, Papa. Mèsi pou pawòl sa ou fè nou pale ansanm, Letènèl. Mèsi, Jezi de Nazarèt, ki pou aprann nou a konnen. Renmen, se pi gran bagay nou bezwen nan lavi nou. Renmen, se premye bagay nou bezwen ki pou fè nou fè wout la avè w, Letènèl Bondye. E nou mande, nou vin nan pye w aswè a pou nou mande w, mete, pou ede nou pou nou ka gen plis renmen nan lavi, nan kè nou. Pou nou ka renmen plis Letènèl. Paske ou di nou avèk renmen sa nou ka rete lwen peche. Avèk renmen sa nou p ap fè frè n ak sè nou mal. Avèk renmen sa nou ka rete pi pwòch ou. Nou mande w Senyè fè nou rete pi pwòch ou. Grandi lanmou sa nan nou menm. Grandi lanmou sa nan nou menm Letènèl Bondye. Grandi renmen sa nan nou menm. E ke nou va pa fè pa fè moun ki kote nou mal. Nou va pa fè frè n ak sè nou mal. Nou va viv byen avèk moun ki ki avè nou Letènèl. Nou ka nou ka padone moun ki fè nou mal. Nou bezwen lanmou sa Letènèl tanpri ba nou l. Si nou gen yon ti kal ogmante l pou nou. Si nou pa genyen ditou ba nou l Senyè. Ba nou lanmou sa. Fè nou jwenn lanmou sa Letènèl ki ka fè nou rive vè ou menm Senyè pli vit ke posib. Ba nou renmen sa Senyè. Ba nou renmen sa pou grandi nan nou Letènèl. Fè nou renmen Letènèl. Fè nou renmen. Konsa nou ka mache sou wout la Senyè pou nou pa tonbe. Pou nou pa tonbe nan ravin, pou nou pa tonbe nan solay yo Senyè. Pou nou ka mache avè w e pou nou rive Letènèl Bondye. Fè nou, fè nou jwenn lanmou sa Senyè. Fè nou jwenn lanmou sa, Senyè. Konekte nou avèk lanmou sa. Tanpri, Pè Etènèl. Fè nou gras sa, Senyè. Plen nou avèk lanmou sa. Foule nou avèk lanmou sa, Letènèl. Konsa, nou va mache avè w byen. Nou va rete lwen sa ki mal. Fè nou gras sa, Papa. Nou priye w konsa, nou pa priye w paske nou bon ni diy ni merite. Men nou priye w, Senyè, o non Papa ak Pitit la ak Lesentespri a. Amèn. Alelouya, glwa. Mèsi, Seyè. An nou adore nan chante sa. Pa tiye tèt ou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo mil an. Pa tiye tèt ou. Mwen di li vo yon jou. Li vo mil an, wi. Pa tiye, soufri, pa tiye tèt ou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo mil an. Pa tiye tèt ou. Wi. Mil an kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo mil an. Pa tiye tèt ou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo mil an. Pa soufri, pa tiye tèt ou. Etwal ou gen pou file. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo mil an. Pa tiye tèt ou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo mil an. Si jodi a m ap soufri, pa tiye tèt ou. Ou va repete menm pawòl David te di a. Wi, Seyè. Se tire pòv la, l mete l chita pami gran yo. Mi lan kay Bondye. Mwen jou vivan. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo 1000 an, oh. Si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Mwen di w avan lontan, etwal ou gen pou file, oh. 1000 an kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo 1000 an, oh. Si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Mwen di w avan lontan, etwal ou gen pou file. Oh, 1000 an kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Yawe, mwen di w li vo 1000 an, oh. Si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Mwen di w avan lontan, etwal ou gen pou file, oh. 1000 an kay Yawe, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo 1000 an, oh. Si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Mwen di w avan lontan, zetwal ou gen pou file. Mwen di w avan lontan, etwal ou yo pral sezi. Yo pral sezi. Mwen di w avan lontan, malpalan yo pral sezi. Mwen di avan lontan, malpalan yo pral rele. Yo pral sezi, wi. Mwen di w avan lontan, ipokrit yo pral sezi. Oh, mwen 1000 an kay Bondye, mwen di li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di li vo 1000 an. Si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Mwen di avan lontan, etwal ou gen pou file. Chante avè m silvouplè. 1000 an kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo 1000 an. Si jodi a w ap kriye, pa touye tèt ou madanm. Mwen di w avan lontan, etwal ou gen pou file. Woy, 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 1000 an kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di li vo 1000 an. Oh, frè Demonèt, si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Frè Simon Villeneuve. Mwen di li vo yon jou. Nou pral li Sòm 2 ansanm. Mèsi pou love yo, mèsi, mèsi, Maryse. 1000 an kay Bondye, mwen di li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di li vo 1000 an, wi. Si jodi a w ap soufri, pa tiye tèt ou. Mwen di w avan lontan, etwal ou gen pou file. File. Nou te mèt wè kèlkeswa jan lavi ye. Nou te mèt wè kòm kèlkeswa jan lavi ap maltrete nou. Men lè se Bondye n ap sèvi, lè se nan Bondye nou mete konfyans nou, lè se Bondye nou fè konfyans, se nan li menm nou kwè, nou pa bezwen dezespwa. Li te mèt wè Bondye, Jezi li menm li mache sou ti bourik, li pa mache sou cheval. Sa vle di li ale lant. Men konsa tou li konn aji vit pafwa. Sa se selon. Gen emèjennsi, lè se emèjennsi li konn aji vit. Men an menm tan tou, nou bezwen gen pasyans lè n ap sèvi Bondye. Nou bezwen gen pasyans lè se Bondye n ap priye. Paske ou te mèt wè sa pran tan, men nou p ap peri. Nou te mèt wè sa pran tan, men pa pè. Pa pè, viktwa se pou nou li ye. Paske se nan Jezi de Nazarèt nou mete konfyans nou. Se li menm nou priye, se li nou rele lè n gen pwoblèm. Se li menm nou chache. Kèlkeswa nou wè sa pran tan. Paske lavi gen soufrans, nou ka pran soufrans. Men pa pè, nou p ap mouri nan doulè a. Nou p ap mouri nan tribilasyon an. Nou p ap mouri nan soufrans lan. Kèlkeswa sa lavi pote. Konnen viktwa se pou nou. N ap gen viktwa kanmenm. Li ka pran yon jou, de jou, yon semèn, de semèn, yon mwa, de mwa, ennan, dezan, twazan. Men pa pè. Jou pa nou an gen pou l rive. Jou pa nou an gen pou l rive. Etwal pa nou an gen pou l file yon jou. Mete konfyans nou nan Bondye. Epi tou, tann avèk pasyans. N ap jwenn li avèk pasyans. Sèlman rete kwè nan Bondye, renmen Bondye, chache l. Epi tou n ap jwenn sa nou bezwen. Gras Bondye kouvri nou. An nou li Sòm 2 ansanm. Ok. Sòm 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, ces vaines pensées parmi les peuples? Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit. Le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère. Il épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer. Tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, rois, conduisez-vous avec sagesse. Juges de la terre, recevez instruction, servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baissez le fils de l'heure qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Parole du Seigneur. An nou priye ansanm pou nou tèmine. Nou vrèman santi nou jan dekouraje e fèb. Men ke Bondye ba nou fòs, ke Bondye ranpli m e ban m fòs. Mariz, m mande w ede m priye. M vrèman dekouraje. Men gran Dye Toupisan, m konnen se li menm ki kòmanse, se li k ap fini. Ke gras li mache avè nou e fè n gras. Gran Dye, Papa m nan ki nan syèl la, nou di w mèsi, Letènèl Bondye. Nou di w mèsi pou gras ou, amou. Nou di w mèsi pou moman sa nou pase ansanm nan pawòl ou. Ke gras ou kouvri nou. Ke gras ou kouvri tout moun ki te pran tan yo pou yo gade nou aswè a, ki pou te akonpanye nou. Nou mande w va beni yo, Senyè, di yon mo pou yo, Letènèl Bondye. Fè yo gras. Men lavi nou, Senyè. Men nou tout, nou remèt nan men w. Nou mande w, pran kontwòl lavi nou, Senyè. Fè nou gras. Akonpanye nou, Senyè. Akonpanye nou, Letènèl Bondye. Fè nou gras. Nou di w mèsi, Pè. Ba nou kouraj ak fòs. Kouraj avèk fòs, se nan ou menm li ye, Letènèl. Konnen lè nou dekouraje, nou fèb. Lè nou santi nou manke kouraj, ou menm ou ka ba nou. Fè nou gras la, Senyè. Pa kite nou dekouraje sou wout la, Papa. Pa kite nou dekouraje, Letènèl. Ba nou fòs. Ba nou fòs, Letènèl. Mèsi, Papa. Ke gras ou kouvri nou. Mwen kontan pou m t avè nou aswè a. Ke gras Bondye kouvri w. Mariz, nou kontan. Nou ka pale aprè si w gon ti tan. Tout moun ki te pase, ki ale, ke gras Bondye kouvri nou. Mwen kontan pou m t avè nou. Pase yon bòn nwi. Babay. Mwen renmen nou anpil, pa bliye sa.